Cheri, dlo a bon. W ap bwè ankò? Non. Bon, ti bagay ankò. Non, Ou sot, e pa sou machin ou vini? Se, cheri, m ale ti bagay la. Ben, ben, al nan kay. Master G, Master G, hey, sa k la, sister? Sister, pa di m se kòman mesye a nan pran wi. Vini, vini, la, sister. Pitit, gon ti jan gason sa m pa fè avè l, kite l la. Men sister, lè l reveye, l jwenn li la. Sa gen tan yon se m ta ka leve sou sa. Bon, se jan gason sa, sa ta ka leve. Imajine w sista, moun ap vin lakay, gade lè li vini, w a dirè la. Bon, zorye m mete l la, mete l la. Zorye, mete tèt nèg la. Gade bòs. Sista, li pa touye l non. M pap touye l sista, men e tout k ap peye. Sista, ede m, ede m foure l. Ankò sista, ou kite pou tout pil lajan sa, men sa lajan. Men pa ka rantre non sista. Ok, men bòs. Mezanmi, kisa k pase m la? Apa e sou chèz m ap dòmi non. Oh, kote medam yo te la? Oh, tout kite m la menm. Cheri! Oh, mesye. Oh, kote w ye la? M pa wè w. Wi, e ou menm ki te di m tout sa m fè w pou al kouche anndan, w pa vle non. Kouche cheri. Oh, la cheri m kouche. Oh. Bon bebe se ou menm ki di m konsa ke ou fatige ba ou la ou pè kay fanm. Cheri sou chèz la. Oh, tout kò m ap fè m mal nèt wi. Kòm mwen fatige m prale paske mwen ofri kòb. Non cheri, non, yon lòt fwa. Yon lòt fwa. Enben ok cheri, mwen renmen sa wi. Enben m ale cheri. Ou konnen m pa ka kraze w e bòs mwen ye. Enben dakò. Sista m ale cheri. Dakò. Ok cheri. Bye. Pa gen pwoblèm. Sista, sa w wè? Sista, aksyon pa mal pase, men m pa renmen fòm aksyon sa yo, fò nou pa abuse. Men sista, m di w deja, ou deja konnen sa youn fè pou lòt e li k ap peye l, m di w sa deja. Men m dakò avè w sista paske opinyon w pa ka di anyen nan sa men. Li pa konn anyen. Sista. Gen anpil m pral dòmi. Ok. M ap kouche. M pral kouche tou, m pral pran telefòn mwen, sa w panse? Pa gen pwoblèm, fè sa ki bon sista. Dakò. Kòman byè a, sa w panse? Ale, paske jodi a ou te twò byen bwè byè, paske byè a fin byè, w ap fè w bwè m nan kòb la. Pa okipe. Lè rapid, m ap tann ou pa rete. byè sa a ou te vle. Bon, non, w a konn sa, w ap vin sou la, vini pou vin fè m sou oto al met lakay ou la, non? Ok, byè pa ka fè m sou mache. Men ok. Mwen. Sa fè lontan wi m pa janm wè misye. M pral kwaze a misye m wè ki pwoblèm misye genyen. Ann selebre sou tèt vakabon yo. An palan de sa tou. Oh, se pa vre? E selebre sou tèt vakabon, pitit. Aprè sou tèt mwen. An palan de sa tou, m gen youn la tou k ap plede pèsiste. M ap pran sou li kanmenm. Depi w tande y ap pèsiste w, e depatcha wi. Ou depatcha m depatcha. Kèt! Sa medam sa yo k ap bay pwoblèm nan kanton an mesye? Jan medam yo alèz la mesye, sa yo ap regle la? Fò m t al wè sa k ap pase la wi. Se jan medam yo alèz la menn. Sitou medam yo ap fè yon pakèt abi nan zòn nan la menn. M pral gade kanmenm. Vakabon la, li tèlman pèsiste, mwen di l pou l te di l de fwa. M pa kwè l ap pale avè m ankò non. L ap jwenn apa l. Aprè lè m fin sonje kisa w fè lòt vagabon an, fò m pran sou misye. Ou kounye a w vin gen nanm? Non, m pral mete diri a misye epi tou m pral. An leve, koupe kout. Enben pou n selebre sou tèt yo. M pral achte kay sou non yo. Men sèlman fò nou mete nou aksyonè tou wi paske vagabon ap konn pale. Mwen menm, mwen sa k fè depi w ap viv fon kou m pa rete m tou ale. Tou ale. Ou wè kay la la? Sèl ou menm k ap konnen l avèk sèl mwen. Non, m pral montre vakabon lakay mwen. Oh, oh, mesye yo vin kraze kay la sou mwen. M ap pran sou misye kanmenm. M kwè m ap pran sou li paske misye, se tèlman anpil li pale sa yo l fè pale a fò m fè l peye pou li. Kareman. Mwen men selebre, m ap selebre sou tèt yo mwen. Ah, m pa ba w istwa. Bòs Master G di m l ap vin lakay mwen. Kounye a mwen menm, men m pa t kwè nan li non, men m di kòm li pran pòz bòs. M ap wè, oh oh, hey! Lè bòs la ap vin lakay mwen, li vin byen ta, wa dirè se nan otèl l ap vini. Men l te vin dòmi. Li te vin dòmi. M fout nou de chèz. Ki bòs sa? E bon, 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 bòs la pa gen anyen non. Gen se bòs vin ak gwo chèn, m pa konn si e prete l prete l. Anmwey, lè m gade, lè l mande m on ti dlo, m di ban m al pran. Oh non, m gen kòb, m gen kòb. Lè m di non, ou pa bezwen tout sa, m ap ba ou l. Epi, m al nan kizin nan, m al jere l, m lave men m nan vè a. Men sa m ye bay. M fout li yon dlo cho, m bay m kwè l pa t gen vant pase. A vle di vin lakay ou an, l pa gen yon goud nan bouda l, epi l ap ranje kò l. Oh non, m gen, m gen. Mwen m panse nèg la gen, men m te ranje a sista. Epi sa w konnen m fè? M ale m met ti bagay m konnen an ladan l. Oh, gade, oh cheri dlo a bon. M di ak tout bagay lakay mwen k bon. Oh gade m wè l blayi sou tab la, e boum. Epi kounya la, m di, oh cheri, konsa menm ann al sou kanape a non. Epi li dòmi. Lè m fouye bòs, Bòs pa gen goud. 500 reyal. Sèlman? Wi. L ap plen bouda l a baton, li pa l ap dòmi. M pa menm kwè tout kò l pa ka. Lè l pote l di, oh! Apa se sou de chèz m ye? E aprè? M di konsa, non, m di w n al kouche, ou di non ou pa kouche ka fanm, bagay sa yo. Li di antouka m ale, n a gentan pale. M voye bòs la ale. Sa w tande a la? Pral soti kite kay la la menm konnen l pap konnen menm. Paske ou pran 500 reyal li te vin tounen jwenn ou nan kay lan la. Ou kwè m ap pi mechan pase l. Fò nou pa nan fò paske mwen menm la sa m di w ka anmède m nan fò m jwenn avè l. Fò m pran sou li kanmenm. Paske li fè m pale anpil, tout pale sa yo l fè m pale a fò l peye m. Yo tèlman anmèdan. Ou konnen l ap pral, konnen depi m jwenn avè l, li pral pran pòz li, m ap di wi m asepte avè l. Li panse se mwen asepte moun nan konnen l pa konn sa k pare pou li. Sa pi bon, n ap met granmoun sou yo, ok. Ebyen sa n ap fè la, nou prale wi paske n ap tounen yon lòt fwa. Epi tou e pa sèlman vin mennen m bwè byè la non, fò mennen m nan shopping tou wi. Bon ki bon, n ap jere sa kanmenm. M fini tou, ban m bwè dènye ti sa. Zafè malerèz, ann kite sa non. Èske sa. kò nou fè la. Ann ale. Pa gen chan non la. Ah, e sa bòs la te di mesye, pa konsa bòs la te ka bare m non men. Bòs la di m li p ap pran nan kou a poutan li pèdi bous la wi mesye. Gadon yon pwoblèm mesye. De tout fason m vin tande medam yo la, medam yo ap pale bòs la mal anpil la. Fò m al jwenn ak bòs mwen paske misye zanmi m li ye, m pa ka pa al rakonte l sa k ap pase la. Men si m ta dwe fè sa, si m ta dwe al rakonte misye sa k ap pase la. Antouka, m pa bwè, m pa sou, men m deraye. M panse fò m di sa kanmenm. M ap di sa paske medam sa yo menn, yo fè twòp moun abi nan zòn nan. Fò m al esplike bòs la sa. Paske misye bon patnè m ye, m pa ka trayi l. Fò m di sa kanmenm. Menm lè m pa bwè, m pa sou, men m deraye kanmenm. Kèt men! Sa k ap pase m nan menm? Kèt! Mwen menm ki pa t janm konn nan anyen menn. Kèt men! Kisa k ap katase m nan menm? Sou! Kèt men! Sou! Yon fanm kite nèt menn. Sa misye gen la? Yo, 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 yo. M ba lo, m ba lo. Oh! Sa w gen la, sa w gen la, sa w gen la? Ah, monchè baz, patnè w gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la menm? Fo pwoblèm baz. Ou konnen ke. Fanm ou kite w? Yo, kèt, pito yon fanm kite m menn. Bon, mwen se sèl pwoblèm sa w te ka gen. Yo, ou pa gade. M ap bwè. Enben, ou e fou ankò? Kenbe kò w papa. Bon, avè m w ap pale la wi menn. Yo. Genlè depi maten misye ap bwè menn. Yo, m vin ap di w menn. Mwen tande fanm nan m di ke se yon bòs mwen ye epi m al lakay fanm nan foure m li pran 500 US sou mwen menm. Oh! Lè ou te ka mete w nan yon pozisyon konsa menm tèt ou pa ka kenbe. Yo, sa ap domine m. Non, ah, gade. Fon ti kanpe, fon ti kanpe. Di m sa w genyen an, di m ki pwoblèm ou genyen an menm. Fanm nan, m pa konn sa l fè m baz, m gentan di w li foure m, li pran 500 riyal. 500 riyal ki mete w eta sa a menm? E sèl li menm a sèl m genyen menm. Lavi pa fini monchè, w ap travay ou fè kòb la ankò menm. Baz, travay pa fasil non menm. Oh, ah monchè. Gade, èske w rekonèt fanm nan? Baz, fanm nan, m rekonèt fanm nan menm. Monchè, ban m, pandan w di w rekonèt fanm nan, avwè, gon fanm ki deplimen m tou wi. M chita, lè m rekonèt mwen, m wè se atè m ye. Lè m tcheke pòch mwen, m wè fanm nan vòlè bous mwen. Men fanm sa a, m ap chache l pou balèn. Baz, ou pa gade sak sou. Ou menm se bwè w bwè? Mwen m ap mache nan tout vil la la, m wè si m ka kontre a manzèl. Oh! Jou m ta jwenn manzèl. Gade, m ap tèlman bat manzèl pou lajan m nan, genlè menm wout kay li l ap derekonèt. M ap ba w manti. Baz, m ba w an 12 la menn. Ah, ou a mwen an 12. M ba w an 12 la. E lè mwen pral pote w sou do m w al lakay ou menn. Ah, baz ou mèt pote m. 500 reyal bòdè. Ah, monchè, bon, si w te mwen menm, ou t ap gentan nan sèkèy la deja menn. Ah, baz, m nan sèkèy la deja, e ou pa wè. Enben vin pote w. Mezanmi, 500 reyal wi. Fanm sa genlè mechan anpil baz. Ah, vòlò, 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 vòlò. Oh, e pa, ey, jenòm, e pa nou t ap mache pa Renel? Renel? Wi. Kòman w ye? Ah, ou menm la, bon, ou aplike, ou sonje m te di w konsa lè w wè m ki bò w mete patat avè m, mwen ou pase lè sa a ou pa rele, men sa k fè m rele w. Aprè tout malonèt mwen fè w, m asèpte pou m marye avè w, ou pa nan ansanm avè w. M pa konnen ou menm akoz m te fè w tout malonèt sa yo, si w dakò. Ou te toujou nan espri m, piske ou fè m konprann kounye a w ap dakò ansanm avè m, pa gen pwoblèm. Ben ok, kounye a m gon kote m prale la, m p ap ka fè tan pale avè w non, zòrèy. M prale aprè sa. Aprè inyon kote a nou de pou nou ka pale? N ap pran yon lòt randevou. Ah ben ok. Ben dakò. Ciao. Mesye, jan yè swa m reve manzè, gade jan m gen chans m kwaze ansanm avè l jodi a la. Shit man! Ah, misye panse la, li wè m jwenn avè l mwen di konsa ke m asèpte. m wè l ap ri, li genlè panse se yon bon asè m ye. Epoutan l konnen l pa konnen sa m pare pou li. Sa vle di tout pale sa yo l te fè m pale a, e pou granmesi, m pa t ap fè l peye yo? Anben, l ap wè. Li pral wè si m yon bon asè m ye, l t ap ri. Oh, yo, baz. Gen la menm. Sa k ap fèt la, patnè? Nèg poze menm. Poze trankil? Ah, monchè, ou konnen menm. Ah, depi avan yè nèg pa kwaze non menm. Ah, mwen ou konnen baz. Kè m kontan menm. Wi. Ah, yo byen pase? Kè m kontan baz, ou konnen menm. Tout bagay anfòm? Ah, baz, imajine w yon bòs. Hein, sa w wè? On bòs. E, men, pèmèt mwen di w sa, men. Bon, ou konnen patnè m ou ye. Wi, m konnen. Ou konnen, depi yon bagay tonbe, mwen depi m jwenn li, m p ap sere kras pou patnè m. Ah. Se konsa m ye. Monchè, m renmen sa, m renmen sa, m renmen sa. Se konsa m ye. Wi, a m renmen sa. Se yon nèg konsa m ye. Enben, baz, di m non, esplike patnè w menm. Ou konnen frè, sa m ap pase dèyè a la, e m wè de medam wi. Men nan stil m wè yo chita, depi sou cheve a, m gentan panse se limena a. M di fò m al wè sa k ap pase. Bon, baz, baz, kite lapriyè an pran kantik menn. Yo! Baz, lè w te di m ke pa ale avèk bous mwen baz. M gon pwoblèm ki pase m! Kèt mesye! Se vre? Sa domine m anpil menn. Yo! Yo kò di m tout bagay anfòm menn. Yo, tout bagay anfòm vrèman vre menn. Men. Pa di m bous la pèdi. Poko, non. On sèl bagay m p ap dakò sa non avè w non menn. Pa di m bous la pèdi non menn. Shit! Baz. Manzè fouye m menn. Tande. Men sa m t ap pale w la wi. Sa m te di w. M pèdi 500 ras menn. Manzè fouye m. Oh, shit! Manzè fouye m. Ou pa tande menn. Ou pa t pran konsèy m te ba w la. M te pale avè w davans. Yo. Men se sa. Ey, ban m di w yon bagay avan tout. Wè, jan m jwenn medam yo ap pale a, m gentan wè gon aksyon k poze. Shit. Manzè fouye m, li fè m pran yon bagay men aprè sa m pa konn kòman m ye. Paske m tande fanm nan di, paske m tande fanm nan di, e, mawozo sa yo kounya se kòmsi m ta di w se yon byè cho. Yo, li pran m pou mawozo men. Shit! Li pran m pou mawozo men. Wow! Ah, medam yo ap byen pase sou ou men m wè medam yo chita byen, byen kòrèk epi medam yo gen tap yo la men. Y ap bwè byè epi yo de sou do mawozo. Y ap byen pase men. Fò m di w y ap byen pase. Shit, Bob, lè m pa tan men m janmen sou de chèz tankou moun ki mouri men. Kòman sou de chèz la? Yo, de chèz m ap dòmi men. Kòman sou de chèz la men? Nou di men sou de chèz. Tankou moun ki mouri men. Ey, ban m di w yon bagay. Pa di m kòmsi ou bòs pou al mete kò w nan visye ka fanm non men. Yo, on ti dlo a sa m bwè menm. Kòman dlo a sa? Ou pa ka bòs pou al nan bwè ti dlo, ti dlo frèt ka moun menm. Yo, dlo a gou menm, dlo a sou menm. Ou men yo pwazon non salòp, yo pwazon non monchè. Yo baz, m pa tèlman rete menm. M prale menm. Ok menm. Ey, kot kle m yo menm? Yo, ah, yo, m pa gen kle menm. M deyò. On sèl bagay m pap ka tounen avè l. Yo, paske m te gentan pale w davans. Baz, men patnè m ou ye menm, ok menm. Kite w menm, patnè m ou ye. Pa gen pwoblèm, m wè ou gen pwoblèm menn, ou gen pwoblèm. Ale, m a gentan pale avè w. Si m te pran konsèy zanmi m sa menm, atis la pa t ap janm ka rive non menn. Kèt menn. Wè nan lavi frè m, fòk ou aprann pran konsèy epi koute zanmi w k ap pale w menn. Waw, atis sa pa t ap janm ka rive menn. Chèt menm, m ale menm, kèt menn. Pi devan m ap pale avèk misye. Mesye, jan m te kwè nan nèg sa menm, se nèg la di m e yon gwo bòs li ye konsa menm. Gade lè a di li p ap kite fi a fouye l, poutan limenna a fouye l, li pran dènyè sak nan men l. Limenna pa kite misye ap anyen non menm, nèg la kounye a nèg la ap mache tankou yon vye gwo vye egare nan lari a, sanble moun ki bwè k sou li. M pa ka konprann anyen de nèg sa yo. M pa fè misye konfyans ankò. Misye pap ka zanmi m non menm paske m pa gen konfyans. Se yon pwoblèm li ye. Wè ti mesye sa yo ap pase mizè nan zòn nan. Mi corazón está palpitando por cada vez que me besas. Me gustaría siempre estar a tu lado. Me gustas de los pies a la cabeza. Mi corazón está palpitando por cada vez que me besas. Me gustaría siempre estar a tu lado. Me gustas de los pies en la cabeza. Qué coincidencia de las densos rojos. No. Al enamorarnos en el colegio, primero me veías como un tonto y después me veías como un par aprecio. Estábamos en distintos salones, pero no fue impedimento para vernos, sin importar las coincidencias. Siempre luchábamos para poder novios perfectos en la mejor pareja. Un ejemplo a seguir, porque sin importar todas esas quejas, las que superamos, no nos dejamos. Sé que me quieres tanto como yo te quiero a ti. Sé que me amas tanto como yo te amo a ti. Sé que sin mí como yo, sin ti no podría vivir. Eres la menor. Mi corazón, mi corazón está palpitando por cada vez que me besas. Me gustaría siempre estar a tu lado. Me gustas, mi corazón está palpitando por cada vez que me besas. Me gustaría siempre estar a tu lado. Me gustaría de los pies a la cabeza. Me gustas. Oh.